Bonjou! Mwen se Leyon. Mwen se liv la. Nou wè m lòt bò a? Nou wè m lòt bò a avèk zanmi m yo, Lili, Tilou ak Zandolin. Nou se vedèt yon nouvo pwogram pou timoun ki rele Lakou Kajou. Se yon pwogram ki fèt pou tout timoun nan peyi a, li reyalize isit ann Ayiti gras a kolaborasyon yon ekip pwofesyonèl ayisyen ki djanm. Ladan yo, nou jwenn edikatè, atis, pwodiktè ki soti anndan ekip Musca Group ak lòt ekspè ki soti nan òganizasyon Blue Butterfly Collaborative. Pwogram sa a ede timoun ki nan laj 4 a 7 an devlope plis konesans nan divès domèn, tankou lasyans, lakilti, teknik, pou aprann li ak ekri, rezoud pwoblèm e pou devlope anpil lòt konpetans ankò. Pwogram sa gen ladan l dokimantè ki prezante lavi timoun yo jan y ap viv tout kote nan peyi a. N ap jwenn tou kèk istwa ak bèl kont pou timoun yo, kote y ap kapab apresye desen divès atis ayisyen reyalize espesyalman pou emisyon an. Epi, li gen tou videyo mizik ak anpil lòt divètisman enteresan k ap ede timoun yo aprann pi byen. Pwogram sa a fèt pou televizyon, radyo ak aparèy pòtab yo. Chak epizòd baze sou yon tèm espesifik. Metòd ki itilize pou reyalize pwogram nan baze sou yon seri teknik ak ekspètiz byen etabli. Nou chèche bon jan espesyalis nan edikasyon ki ede nou travay sou yon plan edikatif ki byen chita. Epi nou chèche timoun pou teste pwogram nan e pou wè kijan y ap reyaji. Se sa yo rele yon eksperyans syantifik li ye. Se pou fè eksperyans sa yo pou aprann sa ki mache ak sa k pa mache. Nou kapab di ak asirans se yon apwòch ki bay bon rezilta. Sa a se rechèch ki fèt sou menm kalite pwogram ak Lakou Kajou tout kote nan lemonn montre. Gen plis pase 2 milyon timoun ann Ayiti ki poko gen 8 an. E sa ban nou 2 milyon rezon anplis pou nou bay yon metòd edikasyon de kalite ki fèt pou yo. Se fini kounye a. Mèsi paske nou t ap gade. Lakou Kajou te posib gras ak sipò WK Fondasyon Kellogg e Fokal.